Priyè aswè du jeudi 24 juin 2021. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. Adorable Père Céleste, en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Mwen beni non, mwen egzalte non. Mwen louwe non, Seyè. Tout glwa, tout onè, se pou ou menm pou tout tan ak pou tout tan. Ala ou mèveye, o Dye damou. Ou mérite tout glwa, ou mérite tout lwanj. Mwen beni non, mwen egzalte non. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou. Mèsi ou te pèmèt mwen pase jounen jodi a anba pwoteksyon beni w. San okenn malè, okenn aksidan pa t rive mwen, ou te pwoteje mwen. Ou te gade mwen nan tout pakou mwen yo, Seyè. Ou te fè mwen gras ou. Ou te pran swen mwen, o Dye damou. Tout sa mwen te gen pou m reyalize, ou te pèmèt yo reyalize an byen, anba pwoteksyon beni w. Nan aprèmidi sa, kote nwit la ap rapwoche, nou mande w tanpri souple Papa pou sa yo ki t al vann, sa yo ki t al travay, sa yo ki nan lari, sa yo Senyè ki te jwenn obstak, ki menm tèmine nan prizon, sa yo ki tèmine lopital, sa yo ki tèmine osi nan men mechan yo. Nou remèt yo nan pla men beni w. Sa yo ki pa jwenn chans pou yo pase jounen an ki gentan pami mò yo, nou mande w tanpri souple Papa, klere limyè etènèl la pou nanm yo e kondwi yo dans le salut e rekonfòte nanm fanmi yo Seyè. Ede yo pou yo kapab konfòme avèk volonte w. Nou mande w Papa, sa yo ki nan wout solitè, kouvri yo avèk pwoteksyon beni w, pou yo kapab rive lakay yo sen e sof menm jan yo te sòti. Nou mande w Seyè, pou tout fanmi, Seyè, nou toujou site non yo, ou konnen yo, ou konn adrès yo, ou konn nesesite yo. Nou remèt yo tout nan pla men beni w, ankò n ap mande w, akòde nou yon bòn nwi e yon somèy de reparasyon, o non de Jezi.